Choloto, 509. Èske w konn ap imajine par hasard ki kalite enpòtans mwad novanm genyen? Yon mwa kote depi li rive, non sèlman nou fete fèt sen yo, nou selebre fèt dè mò pou montre lanmou nou avèk tout defen yo, pli presizeman premye novanm, fèt de la Tousen ki onore tout sen yo, e pou nou vin jwenn 2 novanm, le jour des morts. Men nan kilti ayisyèn nan, le vodou, ki se yon relijyon senkretik ki melanje eleman afriken ak enfliyans kretyen ak tayino, e ki fonde sou respè espri ki rele lwa, ki gen rityèl, chante ak dans, mwad novanm se yon tan de komemorasyon e de respè pou zansèt yo, e pou pwofite de okazyon sa tou pou voye omaj ak pwòch yo ki disparèt, ki pa la ankò, atravè kèk rityèl, priyè ak ofrand ak kèk manje senbolik. Men malgre tout sa w tande de mwad novanm lan, sa pa anpeche ke mwa sa pote kèlke sen tou ki pral fete, e boul sen sa yo toujou difisil pou yo pa tonbe. Jis avan ke nou antre nan videyo nou gen pou jodi an, n ap raple tout fanmi Choloto yo ke dezòmè ou kapab enskri pou devni yon manb Choloto pou kapab gen aksè pou jwenn boul ak maryaj ke nou bay an prive yo. Nou kite link lan nan premye kòmantè lan, e si w pa gen aksè a kat de kredi, ou kapab toujou devni yon manb Choloto pou mwad novanm 2024 sa. Sou WhatsApp. Mwad oktòb ki sot pase a, te gen kèk sen ki te respekte e nou te un peu satisfè. Men pou mwad novanm 2024 sa, nou pral jwenn Sen Charles, Sent Elizabeth ak lòt sen, e youn nan sen ke boul li toujou respekte, ki pa lòt ke Sent Andre. Bonjou, bonswa tout fanmi Choloto yo, kòman nou ye? N espere ke nou tout byen, gras a Dye. Mèsi avèk ou menm ki klike, e n ap di byenveni a tout ansyen abone nou yo e byenveni ak tout nouvo abone nou yo. Si sèlman si w poko fè pati de fanmi Choloto a, n ap mande w abone kounye a, aktive ti klòch de notifikasyon sou tout pou pa rate youn nan videyo n ap lage yo. E n ap fè yon salitasyon trè espesyal tou avèk tout fanmi Choloto membership yo. E n ap swete jwayez anivèsè a tout fanmi Choloto yo ki ap fete pou mwad novanm 2024 sa. N ap mande w rete nan fen videyo an pou n al dekouvri ansanm tout sen ki pral fete pou mwad oktòb 2024 sa ak tout boul ke yo pote. E n ap pwofite remèsye chak grenn fanmi ki te vrèman monte like yo nan dènyè videyo ke n te lage a. San n pa pèdi tan, ann antre dirèkteman nan videyo nou gen pou jodi a. Du premye novanm jiska 2 novanm se fèt dè mò. Fèt ofisyèl la se 2 novanm, men du premye novanm jiska 2 novanm se fèt dè mò. Youn nan boul mò pou kapab siveye se 88. Men se pa fèt sen, se fèt mò, men kanmenm talè la nou pral di w tout boul sen yo. 74 47 pou kapab siveye nan mwa sa tou, ok, premye novanm jiska 2 novanm. 74 47 ki se yon boul mò, epi 08 80 tou pou kapab siveye nan fèt dè mò, peryòd premye novanm jiska 2 novanm. Epi 33 tou pou kapab siveye kòm boul pen ki renmen sòti, ok, du premye novanm jiska 2 novanm. Donk, ou kapab toujou jwe e on maryaj tou, 10 pa 47, paske se lajan ki gen rapò kanmenm tou avèk rèv, e le pli souvan, maryaj sa renmen sòti nan peryòd sa, epi 88 e pa 08, ok, 88 pa 08, 88 pa e 80. Epi loto 3 chif ki renmen sòti tou pou kapab siveye, se 808, 880. Epi youn nan loto 3 chif mò ankò pou kapab siveye nan peryòd sa, se 888, 888, 8, 8, 8. Premye sen ke n ap jwenn pou mwad novanm lan, se 4 novanm ke l ap fete. Sen sa rele Sen Charles, youn nan boul ke sen sa rale se 58 85. 58 85, e youn nan boul ankò ke Sen Charles rale, nou la majorite nan nou konn sa, se 04 40 ke sen sa rale. Epi li rale yon maryaj 58 pa 04. Ou kapab vire l nan fason pa w, men 58 pa 04, se li menm dirèkteman. Men li konn tonbe tou 58 pa 03, sa pral depan. Men 58 pa 04 menm ki maryaj, 58 pa 03 konn tonbe tou. E youn nan loto 3 chif ou kapab siveye de Sen Charles, le 4 novanm k ap fete, se 858 885. Dezyèm sen ke nou genyen k ap fete pou mwad novanm lan, l ap fete le 17 novanm, se Sent Elizabeth. Youn nan boul ke sen sa rale se 08 80. 08 80, men li rale 33 tou. Nou tout konnen ke 33 se yon boul sen ke li neye menm, men kanmenm 33 fè pati de boul Sent Elizabeth k ap fete le 17 novanm, e 63 36 tou se yon boul ou kapab siveye ansanm avèk boul avèk sen sa, ok, ke sen sa renmen, boul sa renmen tonbe le 17 novanm. E 18 81 tou ou kapab siveye l paske li fè pati de boul Sent Elizabeth avèk 54 45. 54 45 ou kapab siveye le 17 novanm, fèt Sent Elizabeth. E youn nan maryaj pou kapab siveye le 17 novanm pou fèt sen sa, se 63 pa 18, ok, 63 pa 18, e ou kapab siveye tou 63 pa 08. Pa neglije vire l, men kanmenm, maryaj dirèk la se 63 pa 08. E. E ou kapab siveye maryaj sa tou, 03 par 18 avèk Sent Elizabèt le 17 novanm k ap fete. Epi tou li pote yon loto 3 chif 063, 036 pou kapab siveye lè sen sa ki rele Elizabèt lan ap fete pou kapab siveye. 18 novanm 1803 se batay de Vètyè, nou deside ajoute l nan lis lan paske nou konnen kisa batay de Vètyè reprezante pou pèp ayisyen an. Men kanmenm, n ap di w ke konparativman avèk seremoni Bwa Kayiman ki fèt 17 out 1791, seremoni lè w rive seremoni li bay 22, 22 e 31, 22, 31, 13, 31. Men kanmenm, n ap di w batay de Vètyè, nou ajoute l nan lis lan. Paske depi w rive batay, w ap jwenn 19 91. 19 e 91. Dezyèm boul ke li vin dèyè apre 19, se 11. Pou kapab siveye, ok, pou nou kapab fè apwòch de batay de Vètyè kanmenm. Batay bay 19 91, 11, epi 32 23 tou. 32 23. Epi finalman, li bay yon dènye boul ki pa lòt ke 78, 78 e 87. 78 87. Menm 18 novanm sa a, n ap jwenn Sent Od k ap fete, ki se yon sen. E Sent Od fete le 18 novanm. Premye boul ke l rale se 63 36 k ap fete pou mwad novanm lan. 63 36. Dezyèm boul ke Sent Od rale tou se 09 90. 09 90. E twazyèm boul ke Sent Od rale se 27 72. 27 72. E youn nan e maryaj ke Sent Od rale k ap fete le 18 novanm se 27 pa 08. 27 pa 08. E lòt maryaj ke Sent Od rale k ap fete 18 novanm se 26 pa 09. 26 pa 09. Epi li rale yon loto 3 chif ki pa lòt ke 427. 427, 472. Epi li rale yon loto 4 chif ki pa lòt ke 09 63. 09 63. Epi dènye sen ke n ap jwenn pou mwa novanm lan, se Sent Sesil. Sen sa fete chak 22 novanm, ki pa lòt ke Sent Sesil. Donk, youn nan boul ke sen sa rale zanmi pa m, li pa lòt ke 89, 89 e 98, 89, 98. Dezyèm boul ke Sent Sesil rale k ap fete le 22 novanm, li pa lòt ke 50, 50 05. Epi twazyèm boul ke sen sa rale, Sent Sesil k ap fete nan fen mwa a, e li pa lòt ke 86, 86 68. E youn nan loto 3 chif pou kapab siveye lè Sent Sesil ap fete, se 350, zanmi pa m. 350 e 3 5 0, 350, 305 tou. Epi youn nan maryaj pou kapab siveye avèk Sent Sesil, se 91 pa 50. 91 pa 50. Youn nan lòt maryaj ankò pou kapab siveye ki vrèman pwisan tou, se 01 pa 86 ke Sent Sesil rale lè l ap fete le 22 novanm. Epi youn nan maryaj ankò pou kapab siveye se 89 pa 91. Epi pou nou kapab fini, li rale yon loto 4 chif ki pa lòt ke 50 86. Le 30 novanm, n ap jwenn Sent Andre, se youn nan sen ki toujou fete chak 30 novanm. E nou konn sa deja, le pli souvan sen sa yo fete, kòmanse fete depi nan lavèy. Men 30 novanm, n ap jwenn Sent Andre, premye boul ke Sent Andre rale, zanmi pa m, se 30 03. La majorite nan nou konn sa, se 30 03. Se gen yon dezyèm boul ke Sent Andre rale, li bay, se 08 80. 08 80, se dezyèm boul ke Sent Andre rale. Twazyèm boul ke nou kapab ajoute ke Sent Andre rale tou, se 29 92 ki konn sòti defwa. 29 92, e youn nan boul ou kapab ajoute pou fèt Sent Andre se 47 74. 47 74. E si gen yon maryaj pou kapab siveye pou Sent Andre se 29 pa 47, 29 pa 47, epi ou kapab siveye tou le 30 novanm fèt Sent Andre, yon maryaj ki pa lòt ke 30 pa 47 tou. 30 pa 47, epi ou kapab siveye yon loto 4 chif ki pa lòt ke 08 30, 08 30, 30 08, se loto 4 chif sa pou kapab siveye. Epi yon loto 3 chif 330 ki renmen sòti 3 3 0 epi dènye loto 3 chif lan se 730, 730 7 3 0. Mèsi mwen trè espesyal avèk ou menm ki te rive nan fen videyo sa pou te kapab gen yn sètèn ide de nimewo sen yo. Pa neglije pataje videyo sa pou nou ak yon fanmi, yon zanmi nan kontak pou kapab ankouraje travay la e fèl rive pi lwen posib. Bay videyo sa yon like pou apresye travay la. Pa bliye rete konekte ansanm avèk nou pou kapab konn tout videyo nap lage yo. Babay tout moun, pase yon bon mwa de novanm 2024, randevou pou yon lòt videyo. Choloto, 509.